la ti malfektè sal. Kisa l ye? Bon kounye a w lage kò w nan malfektè. Men se anba tè fò m gen yon wi. Ki bò w ap pase? Ou wè tout sa w renmen bay la la, m ap gen yon kanmenm. Ki bò w ap pase pou gen Ou pa kwè m? Tenten w ap pale. Ou pa konn kote m sòti? M M sòti Jeremi. M ap fè w respekte moun. Kidonk ti malfektè sal w ap fè dèyè m nan youn p ap pase tande. Sa fè w pa al benyen pito. Ou mèt poze w, m ap rive sou ou. Al benyen, al retire konichon sa sou ou. Al benyen. M ap rive sou ou. Jak sal, al benyen. Malfektè sal. Pa gen pwoblèm. Kounya malfektè, kounya e sa, ou lage kò nan malfektè. Kounya pou jèn gason sa ou lage kò nan malfektè. Ou pa wont. Mèt poze w. M pran kou, m pran kou. M pran kou, m pran kou, m pran kou. Men kraze m. Malpwòpte sa fout touye m. E kaka mouchwa sa k pa bon non menn. Oubyen manzè gen dyab sou li anpil menn. Sa m ta fè la m al lakay la. Shit man. Mwen pa ka rive lakay la ankò. Fò m ta rive menn. Kèt mesye, jodi a, m ap oblije al pale seryezman avèk Ajinèl wi. Paske, m pa konprann Ajinèl menm. Paske fòk m konnen èske l ap peye m oubyen l p ap peye m. Monchè, kite m tou derape, paske m pa gen tan pou m pèdi. Bon ou menm gason sa kote w ye? Ou konn mesye yo ap vin la ou pa janm chita la pou w tann yo, mesye yo vin la pou yo bat nou, kote w te ye? Men cheri mwen apèn vini, m oblije ap pale anpil konsa, kès 2 ti mesye ki vin la ki vin fè dega la? Ou tèlman dwe, kounye a ou pa konn kiyès ki te vin kote w, 2 ti mesye ki te met men nan kòlèt ou ki te soti pou yo te bat ou a. Kisa? Yo menm menm. Ou pa t jwenn avè yo nan lari a? Non m pa jwenn avè yo. Bon si m te la, si m te la m t ap fann yo an 2. Paske m te ba yo randevou pou yo te vin chèche kòb la yo pa t vini. E pa lè m sòti an epi y ap parèt la vin fè dega la. Ou pa di m kisa yo fè non, yo tire kou sou ou? Ou tèlman p ap chita lakay, w ap mawon pou yo, kounye a w di si w te la w t ap fann yo an 2. Kote w te ye? M te sòti, men cheri, tèlman w ap pale anpil nan tèt mwen, lè m chita nan kay la, ou jis ap mete m nan chagren, w ap pale anpil nan tèt mwen, m oblije sòti lè konsa. M pa ka chita la pou m ap veye moun ki moun ou dwe k ap vin kòb la la. Antoulèka cheri, ou pale anpil twòp dja, ok. M ap pale avè w vire w prale, kote w prale, e pa avè w m ap pale, ki kote w prale? W ap tande pou tande sa m ap di w la. Men w pa oblije ap fè kòlè w ap pale anpil konsa. Men e pale m ap pale avè w fò w tande paske moun yo ap mache la e mwen y ap mete cho pou kòb pou kòb ou dwe. Antoulèka cheri ok, dja, kite sa bay sa vag. Serye avè w, ou pa ka leve w vire w ale? Men m konnen menm lè e pawòl serye w ap pale avè m, ou sipoze mete m chita pou w ap pale avè m, ou pa oblije kanpe w ap fè kòlè sesi sela pa bliye m pa ka viv nan chagren, ou pa sipoze ap fè m sa. Men fò w pale moun yo pou yo vin devan pòt mwen vin manke m dega paske m pa dwe yo. Ebyen pa gen pwoblèm cheri antoulèka pa gen pwoblèm m ap jere tout bagay epi antoulèka m ap sòti epi m ap vini ok. Anben ale vit vin dèyè dèyè kòlè w prale pou bay moun yo. M pa konnen non cheri, men m di w m ap vini ok. Nèg sa tèlman sanwont li dwe tout moun. Rosie! Rosie! Ajenèl, jodi a m bezwen konnen. Chak jou w ap ban m pawòl, ban m pawòl, ban m pawòl. Jodi a m bezwen konnen èske w ap peye m oubyen w p ap peye m? Monchè, e kote m ta pral la pandan w ap di sa la papa? Kòman, kòb la w t ap pot ban mwen oubyen kòman? Monchè, e pa konsènan kòb la non menm. Ou konnen konsènan boutèy la m te pale w, m te di w e pa pou mwen l ye. Sa vle di e pou di m kòman boutèy la fè w, kòman w ye a boutèy la, sa k pase menm, ban m nouvèl boutèy la avè w. Monchè mwen m pa nan pawòl boutèy avè w. Se afè kòb mwen m ap regle nan moman an. Se kòb mwen pou kale m. Monchè m gen yon kòb m ap jwenn nan jou yo. Ok, m ap rele w pou w vin chèche kòb la. Men an patan pale m de boutèy la. Ou konprann, mwen pa pale m de boutèy la menm, kòman sa ye? Nan moman sa se pa de boutèy m ap defann, e afè lajan m ap regle. Ah monchè. Ok? Ajenèl, kòb mwen deyò lontan. Mwen pran anpil pasyans pou ou, dja m pa ka pran pasyans ankò. Men pa bliye mwen di w sa, m gon kòb k ap tonbe, m ap rele w pou vin chèche l. E toujou menm modòd la. Sa se yon modpas ou genyen. M konnen e dwe m dwe w, men m di w m ap rele w lè kòb la tonbe. M panse w ka eseye konprann mwen avèk sa m di w la. Antouka, lè m retounen la, mwen p ap retounen nan tout pale sa yo avè w. Paske se kòb mwen m ap bezwen, oke? M pa konprann manzè menm semèn sa non, epi m wè l plis sòti ke l ret nan kay la. Sa k ap pase? Li pa la vre non. Se bon pou bouch ou. Kèt mesye, gad yon chalè. M pa konprann sezon sa menm menm non. Ay, ban m fè yon ti repoze la. Ti repoze la. Alèz la. E sa k pi rèd la menm manje pa gen la non mesye. E pa gen kouran, bagay glase pa prè la non. De pwoblèm wi mesye. Oh, chéri. Apa te la? M la. Hey. Oh, sa w gen la? Kote w te ye jodi? Ah? Depi dat m vin la, bon, e pa dat m vin la m pa jwenn ou. Poutèt sa w kanpe m nan cheri m pa ka bo w. E se pa premye fwa l konsa. Pandan plizyè fwa m vin la m pa jwenn ou. Sa k pase? Ou fache? Lontan m konn vin la, m jwenn menm manje nòmal, tout bagay prepare, m jwenn manje la. Epi kounya menm yon ti dlo glase m pa ka jwenn la pou m bwè. Oh, sa vle di si w vini yon jou w pa jwenn manje se yon bagay cheri? Kòman sa? Kòman kòman sa? Ou fache? M te gen dwa sòti. Yon dilijans m t al fè wi. Ou te gen dwa sòti? Wi, m ka sòti. Lè fini ban m di w yon bagay. Avan yè sòti ou kite telefòn ou la, li sone, m leve m al pran l. Lè m al pran l, se yon vwa fi k ap pale. Ki fi sa, silvouplè? E li ki enpeche w viv avè m nan kay la, pa vre? Sa w vle di pa la? Kòman sa m vle di pa la? Ou pa konprann sa m vle di a? Mwen di w konsa, telefòn ou sone, m al pran l, se yon fi k reponn. Yon moun te gen dwa toujou rele m sou telefòn nan. Ou se? Ou pa konnen se yon mèt travay m ye? Se yon mèt travay ou ye paske w se chèf travay la, vle di fò w gen telefòn fi tout jounen lè w lakay ou a madanm ou tou pou l ap rele w? Alèz. Depi tann dat map tann TT sa la li poko janm ka vini non li poko janm ka vini bon m bal on apèl paske li pap bon pou mwen li pap bon pou mwen li pap bon pou mwen Ti kout kote w ye la papa Vini papa vini vini papa depi tann dat map tann ou la ou poko janm ka vini m pa renmen sa avèw non frè m pa renmen sa avèw non. Piga e sabò a te fè w rete non paske m wè sabò yo te ba w e pat pou timoun li te ye non e pat pou timoun li te ye ou pa ka vini anben ok ti kout san ou avèk ou m ap fè bagay yo kanmenm alò lanm mèd pou ou konyo m ap priye depi tann tenten an la paske san li menm Avèk li m ap fè mize pou kont mwen. M konn kisa m ap fè wi. M ap mande bakòp. M gou patnè la m pral mande l bakòp. Paske l p ap bon pou mwen si m al fè l pou kont mwen. Sa vle di yon moun nan travay ou k ap rele w, l ap rele w baby, l ap di w cheri, tout bagay sa yo? Poukisa tout eskiz sa yo? Kòman poukisa tout eskiz sa yo? Men mari m ou ye, m sipoze veye w. Y ap pale avè w poutèt w ap vin chache eskiz kounya y ap di w konsa sesi sela. Oh oh m ap vin chache eskiz. An sa vle di e konsa e konsa e konsa w wè l pa vre? Poukisa tout eskiz sa yo m mande w? E konsa w wè l pa vre? E konsa w wè w ka moute sou mwen? Pa gen eskiz nan bagay sa. Kòman pa gen eskiz la cheri? Sa w ye pou mwen? Poukisa? Kòman poukisa? E mari m ou ye wi. Poukisa? Ou konn sa k pase? Ou wè si w pa kanpe fanm sa k ap rele w la, mwen menm m ap kraze telefòn nan. Ki fanm li ye? Fanm sa k ap di w papi a. M pa konnen. Si w pa kanpe m di w m ap kraze telefòn. Pase mwen menm m pa ka nan bagay sa m gen mari m kounya la pou fanm ap rele m nan telefòn. M ap kraze l oubyen m ap febri nan travay mwen. M pa konnen non, m pa konnen non. Ou konn sa m ap fè pou ou? Ou konn sa m pral fè pou ou tande. Kèt mesye, piga m antò non. An jwèt la. Se gay Clarissa ki te rele m la menm. Ase difi sa yon tifi k nan kòlèt li ye menm. Poutan m ap pede rele moun la menm. Kèt mesye, fò m al ak Clarissa paske tifi nan kòlèt sa, gen dwa e li k ap fè manzè fè jan de reyaksyon sa avè m nan kay la wi menn. E manzè pa t konn pa fè manje menn, tankou m ap pede soti menn, li pa t konn ap fè m jan de bagay sa yo non menn. Lè m te fè konsa m avè l baz. Kèt fò m jere bagay sa wi. Fò m klase ti manzè menn. Se pandan se tan vre m fè erè wi. Menm lè m te nan kont avè l, m te sipoze fè manje kite pou li wi. Antoulèka, lè fini m panse m sote wi, m panse m pa t ap jwenn li la. M sezi. Antoulèka, kòm sa gentan pase deja, kite sa konsa. Shit man. Yo toujou ap di shit, polis ap pede pase la bay bay pwoblèm. E la e mwen k jere l, m pa bay polis pase se nèg yo avè m y ap travay. M fimen sigarèt. Depi maten m la tou man, shit. Bon nèg ki ban m baz, alright. Mèsi man. Shit. Lari a lèd la wi. Shit man. Lari a lèd la wi. Depi maten m chita la pa yon nèg ki tcheke m menm bagay yo. Men jodi a m pap bwas. Oh, gangster m ye bagay. E m bon, m pwisan bagay. Fò m jwenn yon nèg ban m yon baz la kanmenm bagay m fè lari mwen. Anwan, se yo. Fò m tout men, fò m fonksyone, m gen madanm, m gen pitit, pase e gangster k ban m manje. Ou konprann? Cheri. Sa w gen la? Ou vin fè bri avè m ankò? Ankò yon minit, silvouplè. Yon minit pou kisa? Tande. Gen sitasyon ki di konsa, La communication c'est l'une des clés de l'amour. Ou tande m? Donk, e m panse ke nan moman ke m t ap pale ansanm avè w la, se, pa egzanp, m te santi ke m eksite. Anfèt, m jis vle kominike ansanm avè w kounye a. Ou ka ban m yon minit? Kounye a la, si w te ban m yon souflèt, ou t ap ban mwen nèt. Kounye a w ap vin mande m eskiz, m ap tande w wi. Jamè, cheri. M pa E paske w konnen m renmen w wi ki fè w ap fè m sa. Non, pa di sa, cheri. Dayè, m konnen ke ou renmen m. E mwen osi, m renmen w. Tu es la seule fille que j'aime de tout cœur, ok? Tande, ann kite tout bagay sa, ann bliye sa, tout sa ki te pase. E anfèt, m vle pou n viv ankò. Pandansetan, m p ap ba w manti, m tèlman grangou la. Ou grangou? Ou wè sa w te ka fè mwen la, cheri? Tout bri sa w sot fè avè m nan, w bezwen manje m? Ey, m gen yon sipriz pou ou, wi. Pita n ap fè yon ti sòti, ok? E vre? Yeah. Ah, m kontan, cheri. Sa w vle m fè pou ou la? Yon ti espageti? Anfèt, m vle w fè m yon sipriz. Bagay ou fè m byen. M pral fè yon ti ji grenadya pou ou, cheri. Ebyen, ok. Ou konnen m renmen w cheri, nou pa t ap janm ret anpil tan fache non. Lè fini bebe, dam sa k ap rele w la, di l konsa pou l pa rele w ankò paske m p ap dakò kraze relasyon m pou li non. Se sèl fanm ki mwen. Ok cheri. De tout cœur, ok? Mwen menm tou bebe. Yo, kiyès ou ye menn? Ou pa rekonèt mwen? Non, m pa rekonèt ou non, mafya. Ki ti chofè sa? Ah, monchè, ou konnen mwen. Non, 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 m pa pran la men nan men w, m pa konnen mafya. E pou misyon m vin la avan menn, ou ki ta pa rekonèt mwen menn. Oh, oh, anben avanse non. Oh, oh, sa w ap di la menn? Ou ki ta fè kè m sote la, e Non, pa bezwen pè, mafya. Sa gen. M panse rale w t ap rale la. Sa gen, mèt chita, sa k pase? Ann pale, ann pale, moute pi anwo pou nou pale. Non, non, monchè, m p ap moute pi wo, frè, paske m pa vle nèg gen kontwòl anndan kay mwen, mafya. Anben ok, anben ok, Paske koridò sa anben ok, anben ok, dja. Sa gen menm, pale avè m, mafya. On misyon m vin la, m vin kote w pou nou fè. E pou yon misyon m bezwen pou akonpli mwen la menm. Paske m wè misyon sa, m swe, m chèch dèyè l, m pa ka fè l. Shit. A menm, a menm ti salopri m la, aktyèlman la ou wè m pa mache avè l la, se paske li gentan pran yon sabò la, sabò l pran m, m kwè li pa ka. Ou pale twòp, fon ti pe. Ki misyon l ye? Di m non, mafya. E, e, yon patnè ki rele Ajenèl menm. Non, ou pa bezwen non eksplike m. Annik di m ki misyon sa w genyen. Annik di m sa w genyen, m pa pale anpil mwen menm. Sa w genyen? Yon patnè li dwe m kòb li pa vle peye m. Alèz. Li dwe m kòb li pa vle peye m, m bezwen pou achte l la sa. Konbyen kòb misye dwe w, mafya? Hein? Konbyen kòb misye dwe w? Yon 20 000 goud ba la. Ebyen mwen m ap fè misyon an pou ou pou 30 000 frè. Ou bay 20 000 goud m ap fè konnen w ap mande m gwo bout 30 000 goud monchè, sa w ap di la menm? Ebyen m ap. M ap ba w 5 000 goud menm, sa w wè? Yo, ou wè vizaj mwen sanble 5 000 goud mafya. Kòm e piti m ou ye mafya, w ap atè alò e pa gen pwoblèm yo. Ou mèt ban m 15 000 goud frè. Anben ok. Ou tande? Non m ap ba w 5, ok m ap ba w bra, m ap ba w 5 monchè, m pa ka ba w. Anben m Bòdè, jan m di w la bòdè, 5 000 goud epi m ap pase tcheke w. Yo, pa gen pwoblèm mafya. Kòm e timoun ou ye, nou ap atè alò e m ap jere w. Ou tande sa m ap di w? Anben ok, ok. Ebyen yo, ou konnen la m poste, ou konprann sa m ap di w la? Anben m ap tcheke w disi monchè. Yo, mache pou kò w menn. Oh, oh, bon kou n ba yo. Ou konprann sa m ap di w la? Yeah. Ban m bri, tande menn. M ap ba w bri monchè. Alèz. Shit! Jan m pa t sonje la men, frè a tcheke m la pou yon misyon, shit. Oh, m pral voye misyon anlè byen rapid wi, paske m pa t gen espwa non bagay, paske menm yo, paske sòl la la e mwen ki jere l men, shit. Bon, misye ap ban m lè a, demen si misye ap ban m baz, yo men m pral antre la, paske yo, m gentan jwenn yon misyon la, mwen menm tou antre, mwen menm demen si m fè misyon m bay, dan, dan, dan. Mwen jere la m ap fè a. M ap vin fè tès. M pa vle Babilòn gen kontwòl mwen paske lè m ap antre lakay mwen, men pa sipoze gen kontwòl mwen bagay. Ou konprann? Nayou, ki jan w ye? Anfòm, e ou menm? Bon, Nayou, se jan m di w la, m vrèman kontan paske w te ekri m nan. Bon, m te vrèman apresye sa tou. M wè w reponn mesaj mwen, ou pa mal akeyi m. M byen apresye w. Se vre? Men mwen tou, depi lè m wè w kot kòskòs la anba a, m pa rayi w menm non. Tèt chaje, mwen konnen. Frè m nan tèlman jalou. Antoulèka, si l jwenn mwen kanpe la ansanm avè w ap pale, l mèt di m tou mouri. Bon, Kòsmòs se patnè m li ye, m pa kwè Kòsmòs ap fache menm si l ta vin jwenn mwen kanpe ansanm avè w. M pa plis fè pou Kòs non. Oh, sa e pa flakon? E lòt la, l ap pi mechan. Antoulèka, ou gon bèl ti babin wi. Eh eh! Kòsmòs. Nayou, talè m pa konprann. Sa k pase w la? Ah non freo. Ah Flako pa gen zanmi vre monchè Flako monchè. Sak pase w la Cosmos? Flako talè m pa konprann Flako. Nayou kibò w sòti Nayou? Kibò w sòti lè w vin la ou vin ateri la pou kite gason ap vin manyen babin ou la? Non dja non pa gen zanmi ankò non pa non pa gen zanmi ankò non depi jodi a frè m depi jodi a e kounya mwen lòt al lòt bò a mèt la. Naïka kouman di m byen Naïka kouman fè kwa. E pa nèm ou ye Cosmos? Non non Naïka ou trayi konfyans mwen Naïka mwen toujou ap pran pou ou kouman fè vin kwaze la avèk Flako la kouman fè kote ou konn Flako? Se nan wout la map pase. Men kote ou konn Flako kote ou konn Flako? Se pa zanmi w li ye freo. Se lè m fè plis konfyans a ou menm avè Li zanmi ey talè papa m pap pale avèw frèm talè li zanmi m men li pa zanmi w. Epi li pa zanmi m. Li pa zanmi w? Pou l ap manyen babin ou? Li tap pale moun nan ap salye. L ap manyen l ap salye nan babin ou? Nan babin ou? Wè, wè, chak jou m pale Naya pou ti gason sa, m bouke pale l pou li. Bon Naïka tonnè boule m Naïka map touye w Naïka ki bò konn misye hein ki bò konn hein depi kilè w te jalou konsa. Men non ki non non misye kote achevèk ki se sa vye djed sa kote w konnen yo misye zanmi m li ye misye pa zanmi w tonnè boule m ap touye hein. Wè, m bouke pale Naya pou ti gason sa, li kole la. Chak jou m ap pale l pou ti gason sa. E yo di m ti gason sa toujou ap fè diskisyon pou fanm bay sa yo. E li l vle. M ba l fè foto. Kòm m te di l m ap kraze relasyon sa, m ap wè mwen menm si m pa ka kraze l, m pral voye pale ansanm a Naya pou m ka konn sa k ap pase. Hein Naïka! Naïka! Fout! Fout! Oh oh! Bon Flako tounen boule m Flako. Flako m ap manje bannann a wa desann Flako m ap manje bouke m desann. Gad figi misye menn. Ok. Oh! Flako fè m sa? Mwen pran Flako m mennen l lakay la kounya si Kenson konn bagay sa men se pa chwa Kenson. Poutan Flako zanmi m li ye. Tounen boule Flako ap jwenn avè m. E kounye a pral ti vòlè sa, vòlè sa, vòlè cheve trese sa. Men m pa bezwen gang nan fanmi, tonnè boule m pa bezwen gang nan fanmi. Mesye, pandan m ap byen pase wi menn, m ap manyen ti babin ti fè m ap byen pale wi menn. Vakabon vin sòti kote l sòti li vin gate m afè m wi menn. Bon, Kòs, ou deklare m lagè tande, a nou de m nan mouda w. Naya, m te pale w pou ti gason sa. Ki ti gason? Vin gade yon bagay pou wè. Yon foto m wè, de kisa w vle pale? Ou pa wè l toujou? Wi, m wè, men kisa? Ou paske w panse lè y ap pale w pou yon bagay ou panse pou mal m pale avè w. Men ou yon moun kanpe avèk yon moun men ki rapò sa gen? Sa k pou vle pase e pa pou. Atout ou wè l konsa pou ou menm pou Kòman m ap fè wè yon foto m wè m pa t wè adedan je m? Ok. Epi tou m pa t wè t ap fè anyen m wè de moun kanpe ap pale e pa yon videyo ban m wè la. Ou ban m wè yon foto mezanmi. Yon foto ban m wè men telefòn ou. Naya, m pale w pou ti vagabon sa. Li pa ka itil ou anyen, li pa vle ba w anyen tou. E nan mouda l ou rete sèlman. Antouka, m pral ba w yon lèt. Swa w pran l, oubyen w ban m ti tèt kay mwen. Kòman pou ban m nèg la? Ban m tèt mwen pawòl sa tande Laura. Tout tan ou pale anpil, ou pale anpil, ou veye m, ou veye m, ou veye m tout jounen men chak jou ou vin ak yon pawòl nan tèt mwen. Ou gen de chwa Naya. Swa w pran nèg m ap ba ou a, oubyen ou ban m ti tèt kay mwen an. Paske m p ap pale w pou sa ankò. Kèt, bagay sa ban m pwoblèm menm. Laura chak jou nan kò m, chak jou nan kò m. Antouka, pandan m la, ban m tou al kot Flako. Paske fò w esplike m foto sa, m pa konprann. Ban m tou ale, jan m ye la, m pa p menm chanje rad, men ban m tou ale. Bonsoir, sè. Cheri, kòman w ye? Anfòm. Kondisip ou? Wi. Ah, ok. Li te pase vin lakay ou, li vin konn kay la? Enhen. Lourdes, m ap prezante w sè m nan. Lourdes se Naya, Naya se. Anchante ti cheri, m kontan rekonèt ou. Enben ok, dakò. E se pa li m ap sòti, m ap gentan fè yon rive deyò a la. Antre, m ap vin talè, tande? Wi. Enben ok cheri. Lourdes, mwen vin mwen resi mwen nan bagay. Dakò cheri. Wè sa m t ap di w la? Wè. Men kounye a m vin la m pa jwenn anyen pou m manje. Sa w di m la pitit? Men ba yo de la dòmi. Jan w wè a pitit. Alò di pral dòmi konsa la? Jan w wè a, jan m wè sa m soti a la m gentan wè l pa fè anyen. Chaje kòkòt. Pitit kè m byen fè m mal pou ou. Men m gen sèl 50 goud la. Oh, mèsi wi, e Bondye k voye w pou mwen. Kounye a la, e pa ti tèt kay la tounen yon salon de beauté. Avè m ou pale? Avè w menm wi m pale a. Bon M pa konprann ou nan kay isi a. Ou leve, mwen t pou ranje kabann ou. Ou pap fè manje isi a, w ap pase twal mouye. Bon kounye a, avè m rete, mwen t pou fè tout bagay pou ou. E pou sa w te vin isi a? Definitivman, kisa w bezwen menm? Sa w gen, kisa m fè w? Sa w gen avè m? Mwen t ap pou poze w kesyon sa wi. Fò w di m oubyen si e fò la w bezwen w ka di m pou m kite l pou ou paske m pa ka konprann m ansanm avè w m pa fè w anyen. Avè w, li pral pran w avan li pral vini. Kisa w pete la? Bon m met telefòn nan la pou m ka pale avè w. Pa soumoun ou yon frekan ye. E pa frekan. Pa di e frè m nan, si a frè m nan m pral rete. Fò m mande w sa paske m pa konn ki pwoblèm ou gen tout jounen w nan bouda m tout bagay ou m pa fè m pa rak kabann dòmi w m ki ranje m pa fè manje m pa sesi m pa sela poukisa tout bagay sa yo. M konn sa m ap fè pou ou wi, m ap rele frè w m pote l plent pou ou. Ou mèt rele kèlkeswa moun. Kòm m gentan konnen Kenson e pou ou l pral pran, m ap pote kòsmòs. Rele kòsmòs ou a. Paske mwen kòmanse bout ansanm avè w nan kay la. Talè, talè, pa konprann, talè, sa k gen nan kay la, sa k gen nan kay la la, en? Ti manzèl mwen chita la, m annik parèt m ap pale ansanm avè l byen saj li kòmanse di m yon pakèt pawòl. Ti mesye sa va vè m nan kay la. Men m di w sa di, e nou pou kalme nou. Imajine ban m di w, e sè w li ye tou. E sè a sè nou ye. Mwen m pa gen anyen ansanm avè l non freo, li menm ki pa vle wè m nan kay la, m pa konn si e bezwen l bezwen Kenson pou l. Oh e non. Non e pa sa m t ap di w, manman m ki ban m 50 goud m pa manje l lekòl la paske l te ban m manje maten an, m kite l pou m peye moto pou m al lakay mwen m te tou pase la. Men e pa poutèt bagay sa. Si m te genyen m t ap ba ou paske m konn abitye ba ou ok cheri. Ok. Den seve lè w vin nan kou a m ap fè tout sa k posib pou ou tande boo. Wi ok. Dakò. Pitit m p ap ka rete non m ale n a wè demen nan kou a tande. Wi ok pa gen pwoblèm cheri. Dakò. M ap pran yon grenn sèl m ap reziye m ka pase nwit la. Dakò pa gen pwoblèm non. Wi ok. Pase bòn apremidi. Ok madam. Kòman, kòman. Non, m oblije di l si w konnen matlòt li m ye anndan kay la. E frè l mwen ye, pa ansanm avè l. Tout sa m fè pa bon nan je l, tout sa m di pa bon nan je l. Ah non sè m, sa pa di l ankò, ok, ann kite sa. Afè bagay pran frè l la pa gen sa, nou pa nan ras sa yo, ok. Ban m di w, e nou pou kalme nou medam, ou konprann? Mesye mwen an pa dakò. M te pale w deja cheri, m di w pale w deja Nayou, m di w konsa, e ou menm kòmsi w chache viv avèk, non non. Ou si ke w pa fè m anyen? Ban m di w. M konnen l ap difisil pou nou alèz. Paske depi lontan m konnen. Men fò m ta fè l yon bagay pou l pa ta alèz ansanm avè m nan eta sa mezanmi. Men ban m di w, ban m di w. Si nou pa alèz, kiyès ki pral alèz pou nou? Medam, Sèlman, mwen m vin pa fè nou konfyans. Jiska mentnan m pa fè anyen pou sa non mwen menm. M vin pa fè nou konfyans paske m vin pa, m pa ta renmen kite nou a de ditou nan kay la paske depi w wè de moun pa alèz, li difisil pou wè pou Frè m pa gen anyen ansanm avè l, e li menm ki pa vle wè m oubyen si e vle l pa vle m pou frè l la pou l di m sa. Sè m, e nou menm ki pou met tèt nou ansanm pou nou viv. Lè fini tou, pa gen bagay sa, se tèlman Robinson nan, tèlman Robinson nan pwopòz bagay li ou menm. Hein, tout tan l ap pwopòz la, pa l pwopòz dwòl li li menm. Ou menm, bon, lè l vin la, li wè nou. Jiska mentnan e li menm ki pa vle antann ansanm avè m paske m pa gen anyen avè l. Si misye pa t gran frè m li te ye menn, si misye pa t gran frè m li, m t ap desitiye bagay sa menn. Fò nou menm ki pou met tèt nou ansanm pou nou viv. Ou konprann? Nan yo pase men nan tèt li cheri, pase men nan tèt li. Ah, pase men, pase men, pase men nan tèt li. Men pa paske pou mwen kote m pa ka alèz la. Alèz, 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 Nayou. Nayou, fòk ou byen. M pa gen anyen avè w, ok bebe. Men fò w konprann jan w ap pale ansanm avè m nan kay la paske m se gran sè w paske m ansanm avèk gran frè w, ok? M panse sa ka aranje. Ok, lè vini tou, si l vini, si l vini tou, li pa, ou pa ka di pou l fè travay konsa. Li menm ki pa vle antant ansanm avè m, paske m pa gen anyen ansanm avè l, m toujou di l sa, men tout sa m di l e sou zen l kanpe, sou fè m santi m mal tout sa, m pa ka di a pase sou mwen bout, chak jou m ap agonte sèl bagay. Sa k pase la? Kèt mesye, m pa konprann non kounye a, m pa konprann Sony ditou non, olye pou Sony mennen m travay, de jou an jou l ap an reta. Se kounye a m rive pa konprann ke madanm nan te gen rezon. Ok, se swa m chache yon lòt moun oubyen de tout lè fason fòk m pran yon desizyon kanmenm. Ok. Loud! Loud! Papa! Vin avèk valiz mwen mwen silvouplè. Ah ok pitit fi m, dakò cheri. Wi m gentan bwè kafe wi, pa gen pwoblèm. Dakò mèsi. Cheri, m ap tann Sony m wè l pa janm vini, ebyen m ale wi. An, sa ka rive w konnen li gen dwa gen kèk ti pwoblèm, ou pa janm konnen. Ebyen ok dakò, a pli ta. Depi lè m ap vini deyò a, m tande yon pakèt bri la. Sa sa vle di? Bon monchè gran frè, e ou m t ap tann vin la. E ou gentan konnen de medam sa yo, yo pa janm alèz. Men m vin la, m wè yon gwo zen gen la, men m pa konnen m ap kalme. Zen pou kisa? Melissa, sa k pase? Naïka? Mande madanm ou. Melissa, esplike m sa, ki sèn sa k gen nan kay sa? Esplike m sa k ap pase. Men pwoblèm Naïka, men ni, paske m chita li vini li jwenn mwen chita la a m ap pase sa nan sousi m, sa ba l pwoblèm li kòmanse ap di m yon pakèt bagay ke m pa fè anyen isit la. M pa konn si e kay la bezwen m bay oubyen ou menm pou m kite pou li pou di. Kiyès ou di rizyèz la Naïka? Bon, li pa pale verite freo. An m pa pale verite la toujou? Talè, èske pa pou bagay sa m te pale w la deja Naïka? Mwen m pa foure bouch ni nan afè, m jis wè l ap makiye nan kay la, m pa menm pale di avè l, m di l pa makiye konsa. Li jis ap plede fè figi l di yon pakèt vye makiyaj nan kay la. Kisa l ap fè figi l? Sa deranje. Bebe, lè w pase makiyaj twòp. Talè, a kiyès w ap pale konsa Naïka? M pa gen respè isi ankò? Bon e verite m pale freo. An verite w pale m pral montre Oh ah non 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 pa fè sa pa fè sa. Freo, wè mwen chak sa m pral fè Naïka m wè gon moun antre ladann. Non non. Chak sa m pral fè Naïka gon moun antre ladann. Non vini banm di w non banm di w. A yo di asepte pou Naïka pale nenpòt jan avèk Melissa isi a. M te gentan mete yo la nan bagay la m te gentan kalme. Naïka pale nenpòt jan ak Melissa isi a pa vre? M te gentan kalme bagay yo jis ann jere sa ok. Nayou antre nan chanm ou byen antre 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 antre. Antre cheri antre. Melou m pale avè w Melou m pale avè w deja cheri m pale avè w m di w bagay sa pa fèt. M jis esplike Kenson sa k pase a paske l pa fè m byen se tou. E ou k ap tolere Naïka ap derespekte Melissa? Non li pa frè m e de fi pa di sa pa di kòman li k ap tolere k ap derespekte Melissa hein pa di sa imajine w Naïka e sò Naïka e sò li ye Naïka e sò li ye. Ou wè m prete Naïka jodi a m pa fè l kado tande. Naïka e sò li ye. M prete Naïka jodi a m di w m pa fè l kado. Melou m gen anpil respè pou ou ok m gen anpil respè pou ou kalme misye tou oh non kalme misye. Sè m, m pale avè w deja. M di w lè Naïka ap fè bagay sa yo ou pa okipe l. Ou pa konprann. Men li ap pase sou mwen bout, se twòp. Ban m di w, Robinson yon enbesil li ye. Depi li fin la, e kou l pral dèyè tire sou Naïka. Ou konprann? Men ou pou kalme bagay yo. Bon, talè eskize wi. Alo. Yo, a monchè men, m ap vini baz. Yo, Deledi, sèl mwen men Deledi men, ti kòb sa nan men m nan m ap boule tout wi papa, Deledi sèlman baz. Ou konprann? Ya pa gen cho baz. Kibò kibò map jwenn ou baz? Ok pa gen pwoblèm patnèm. Deledi menn. Ya. Nou pral boule sa plat yeah. Respè baz. Map vin sou ou kounya. Ya. Wi anben m ale wi sè. Ok m pral nan Ebyen dakò freo. M pral nan ti ba m pral nan ti ba la m pral m pral m pral kraze sa plat la m pral Dakò pridan pridan. Ok jere sa tande. Dakò. Ok. Ay lè w vle w vin travay kounya papa, grenn ou kòmanse plen men w, ou ban m zoklo. E m pa konprann non nèg. Kisa w fè, kisa w fè isi a menm? E pa bale w bale isi a? Men m twouve sa dwòl paske m foure fè bèk pou wè sa nan bagay konsa nèg. M twouve sa dwòl. Ou gen pou respekte m wi. M pa bliye zoklo w te ban mwen an non. Ou gen pou respekte m yon jou kanmenm. M wè w ap pran pòz soumoun ou isi a la, m ap konnen. Tout soumoun gen pou l fini. Ak kout bale m gen pou m pran w isi a la. Ak kout bale. Zoklo w te ban mwen an papa, m pa bliye w non. Ak kout bale m gen pou m pran w isi a. Ou mèt pouse l lòt bò jan w vle, men ak kout bale m gen pou m pran w isi a. Wè, wè, wè tèt ou m kap, m wè pi didi a. M gen pou m fè l vin pi didi la. Ak kout bale sa m gen pou m pran w isi a. Ate si w wè la w pa pran m nèg. Ate si w pa touche m. Ate si w pa touche m. Wè, m poko ap fè zen avè w kounya non. Kèt mesye, tan Rosie a la men, e pa dat li di m vin tann li la men. Lè a ap depase menm la, li poko janm ka rive la toujou. Sèlman, pa lonje balon nan nan figi m. A w ap di m pa lè Pa lonje balon nan nan figi m. Desann ou apa. Oh! Bon kounya la granm maten sa kisa k gen nan lakou sa la? Bon tankou ou menm m pa konprann ou. E pa ti soumoun sa m wè k vin ap manke m dega nan travay la la. Sa w ye isi a Efezyen? E pa bale yo ba w bale lakou a? Wi bale yo ban m bale men fò w pale soumoun ou an tou. Bon mè pale l. Antouka sèlman kontwole w. Eskize m wi madam. Bonjou. Bonjou. Silteple patwon pa la? Non, li gentan ale. Ah ok. Antouka kòm patwon an gentan ale, m pa bezwen rete paske m wè si m kanpe la toujou, m ka menm fann figi misye la epi mwen m ale. Ou poko ka ale non paske m bezwen pale yon bagay ansanm avè w. N ap tou pale la? Non, e anlè m pral pale avè w. Anlè w bezwen m? Wi. Ann monte. Kòman sa? Ki pawòl posib yo gen pou yo pale ki yo ki fè yo pa ka pale l anba isi a? Jan patwon an bon moun, a, m ap di l sa kanmenm wi, sa gon move remak. Misye pa travay l ap travay avè l? Antouka, te mal swiv. Oh, epa w pa chita Sony, ou mèt vin chita. Ah, ok. Bon m di Sony, mwen vrèman dezole pou jan mwen te konn pale ansanm avè w la. Lè m ap vin panse, mwen vin wè on moun k ap travay avèk mari m, m sipoze respekte l. E sa fè mwen di w pou m moute anlè, pou moute anlè avè m pou m ka pale avè w. Bon, mwen eseye konprann ou, m pa gen pwoblèm. Sa ke mwen menm kapab panse, aprè tout obstak ke ou te konn fè ansanm avèk mwen yo, kounye a ou vin repliye w ansanm avèk mwen. Men pa di m se prank ou bezwen prank mwen pou fè m pèdi ti tèt travay mwen an. Kòman prank lan? Non, sa m oblije panse. Sa w ap di konsa Sony? Se enpòtans ou pa konnen. Pawòl mwen tande nan bouch ou avanyè, se lò wi mwen m sezi bagay sa. Oh! Sa manman m ap di Sony konsa? M ap di papa m sa. Pawòl ou tande nan bouch mwen se lò. Men ki tip de pawòl, ki jan de pawòl paske m pa t ap pale avè w. Mesye, jan patwon bon moun pou e sa madanm li ap fè la. Ha, lè patwon an vini m ap di l sa kanmenm, kanmenm mwen pou m di l sa. Jan patwon an pran manzè pou moun serye. Men m pa wè nan ki sans ki fè w di pawòl ki sot nan bouch mwen se lò. Paske m pa raple ke m t ap pale avè w. M pa raple m t ap pale avè w. Men ki jan de pawòl li ye menm? A Sony, sa w ap di konsa? Oh oh. Bonjou Lou. Bon, sa Lou pèdi nan fenèt la la li menm? Oh, sa e pa klas sa k ap vin la? M ap tou klase li, m te byen bezwen l la jodi a la. Kòman w ye konsa w menm? Kijan w ye? Kòman w ap antre nan relasyon m nan la? E pa soti pou kraze relasyon m nan mwen? Nan ki relasyon? Ou pran w ap rele m sou telefòn mwen pandan se tan m pa menm la menm. Ou pa konnen w an afè avè m? Non, ou pa dwe fè m bagay sa. Kisa m pa fè w la? Telefòn mwen, telefòn pèsonèl mwen, mwen ak madanm mwen ki fonksyone ak telefòn mwen. Telefòn mwen, telefòn pèsonèl mwen li ye. Si m pa, si m pa ba w dwa pou rele m, pa rele m sou telefòn mwen. Tenten w ap pale la. Oh! E nan jaden papa w ap antre konsa ou menm nan? Mwen tou eskize deja wi, yon ti dlo leve mande m jwenn pòt la tou ouvri, m vini santre, m wè w la. W ap fè dèk pou bouda w. Ban m komisyon m bay patwon an. Retire w sou mwen, ou pa ka al bwè dlo nan basen anba a. Pa gen pwoblèm. M konn, m konn dosye yo. M konn bagay yo. Epitou pwochèn fwa lè w ap antre la, kite bale w la deyò. Tande sa m di w la? Sa bale avè w, lanmèd ou. Gade eta nou non. Sa w wè m gen? Ou ban m komisyon pou m bay? Pa gen pwoblèm. Ou gen 2 opsyon, swa mwen menm oubyen manzè. Non, sa afè pa w li ye wi. Afè pa m, mwen menm fèk kare l. Non, pa fè m bagay sa. Ou fèk kontinye. M pale avè w, paske m pale w, m pale w. An men m a wè sa w ap fè. Sa w pran se pa w, ok? M a wè sa w ap fè. M pale w, sèlman m pale w. Ok, pa gen pwoblèm. Fèk kare l, gade sa w pa vle w ede w ap pran. Gade, ou wè la, m pral pase yon lòt aksyon pou ou. Ale figi ti madanm nan menn. Manzè gwo nan kòlèt nan kòl ap rele m sou telefòn li vire tounen menn. Nan kòlèt mwen sa m bezwen pou m jwenn li. Ou pa fè dwèt nan figi m? Wi. Sa m bezwen pou m jwenn li. Bon, ou mouri nan fim nan. Sa w ap di E poze m di w poze w. Sa w m di w poze w. Poze m kisa? Poze w. Poze kisa? M di w poze w. Tenten w ap pale la. Mwen menm, mwen menm sa m bezwen. Sa w pran se pa w. M pale w. Sa m bezwen fòk m jwenn li. Paske m pale w, sa w pran se pa w. Sa m bezwen fòk m jwenn li. Ok. M pa konn wè moun konsa anpil nan relasyon nou konsa. M pa konprann ou. E fi sa, sa l ap fè la? Fanm piten.